Konbyen kòb ou wè la? De kòb. Yonn nan men w, yonn nan miwa. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Ti kal kòb sa m pa ka ba ou, w ap pran sa nan miwa a, mwen m ap prete sa nan pòch mwen pou m ka pran yon bagay deyò a, sa w panse? Ah e sa w di m? Ou pa ka pran sa nan miwa tou, w ap kite m la grangou a pitit la? Non, kite m met sa nan men m. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Sa ap ret nan pòch mwen. Ou mèt pran la, pa gen pwoblèm. Enben oke. Ou mèt ale, ou mèt ale. M ap vin tande. Dakò. Pral gen kouri. Enben w ap chavwa. Ah cheri. Wi sa k genyen? Ah ou ap fè manje cheri? Wi m ap fè manje menm wi ou pa wè? Oh w ap fè manje? Wi manje m ap fè la. Kote w jwenn bagay sa w ap fè manje a la? Kòman kote m jwenn li la? M pa konprann kote w jwenn li w ap fè manje sa la? Miwa m reponn ou. Miwa a pou pran pou mwen pou m ka ba w repons. Ou ka ban m repons? Ah ben miwa a la. Miwa a la. Miwa a pa la. Pran miwa a. M ap pran miwa a pou ban m repons. Sa k gen isi? Miwa a pa mwa sèvyèt mwa fè manje men miwa men miwa a cheri. Gade byen pou wè. Gade m gad nan miwa a. Ou wè? M wè, m wè. Wè sa k nan miwa a? Li pou ou, apati de jodi a ou mèt pran l. Pou mwen? Wè sa? Li pou machann manyòk la, li pou machann sèl la, li pou machann dlo a, li pou machann vyann nan, li pou machann diri a, li pou machann lwil la, li pou machann lam nan, li pou tout machann.